goumen, m pap janm dekouraje. Oh, si w pral lekòl a pye, ou pa menm gen 10 goud pou manje. Pa dekouraje. Si w wè w ap chache yon travay, epi patwon w ap plede ba w may. Pa dekouraje. Nan egzamen w t al konpoze, epi w tande ou rekale. Pa dekouraje. Gen 5 an depi w marye, jiska prezan w pa gen kay pou rete. Pa dekouraje. Woyoy, woyoyoyoy, woyoy. Pa dekouraje. Woyoy, woyoyoyoy, woyoy. Pa dekouraje. Si w pral lekòl a pye, ou pa menm gen 10 goud pou manje. Pa dekouraje. Si w wè w ap chache yon travay, epi patwon w ap plede ba w may. Pa dekouraje. Nan egzamen w t al konpoze, epi w tande ou rekale. Pa dekouraje. Gen 5 an depi w marye, jiska prezan w pa gen kay pou rete. Pa dekouraje. Woyoy, woyoyoyoy, woyoy. Pa dekouraje. Woyoy, woyoyoyoy, woyoy. Pa dekouraje. La, manzè gen yon pwoblèm la baz la, fò pase pran manzè touswit la pou mwen, paske manzè deyò a menn. Ah bon? Ah bon, ok, oh, devan lakay li a. Mèsi. Lè w wè moun ou granmoun, fò w konn mezi pye w. Pitit, mwen menm. Fò m al chache òdinatè m paske m gen kamera devan baryè a, gen kamera anndan pou m konn sa k ap pase nan kay la. Ton kout la menm e pa lè pou ap vin kay moun. Antre non! Mon konpè, se pa manje m vin mande w non. Se Fanny m wè avèk yon ti jennonm k ap antre nan otèl. Kiyès k ap antre nan otèl la? Fanny avèk yon ti chame. Fanny k ap antre nan otèl la? Fanny fè tout vil la tou konpa m konnen. Nan otèl ou wè Fanny ap antre? Pa di se mwen ki te wè l non. Fanny? Li pa la vre non konpè fou. Nan otèl ou di. Mon konpè, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale. Ann ale. Kite sa la. Ban m nan minit priyè ankò. Kote kle m ye la? Konpè fou kle m mwen non. Nan otèl ou di m wi. Fò fèmen pòt la. Fò n pran asansè a konpè. Mon konpè, asansè a pa pase, mon konpè, ann ale. Wè bòs Fanfan, anfòm? Ou te di m mèkredi m mèt vin chèche òdinatè a, li prè? Ann ale mon konpè, ann ale mon konpè, ann ale mon konpè, se kon chapo a m anreta, kon chapo. Se nan chèche chapo la nou anreta mon konpè. M pa t ka kite, chapo m tonbe, m te oblije al pran yon lòt chapo. Se nan chèche chapo la nou anreta. Chapo m tonbe, m te oblije al pran yon lòt chapo. Ann ale, ann ale. Nou rive, se la, se la m te rive. Kot otèl la konpè fou? Men otèl la mon konpè, se la, se la, se la, se la. Kot otèl la konpè fou? Men otèl la mon konpè, men otèl la, otèl Levi. Se la m te wè Fanny. Men konpè fou sa pa otèl moun al nan otèl non. Mon konpè, se la m te wè Fanny. Men sa se otèl de vil. Sa se lameri kote moun al fè bagay gradyasyon, bagay maryaj, bagay kay wi. Mon konpè, bagay kriye memwa mwen gen. Se la m te wè Fanny an mwen. Ok, konpè fou, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Konpè fou, ou pa fin fo nèt non. Menm ke se pa vrè otèl, men sa Fanny vin fè nan otèl, sa se lameri wi. Menm ke se pa otèl vre, men sa Fanny al fè nan meri. Sa mwen pa ka di w. Sa mwen pa ka di w. Ou di m li anndan. Se wi, li anndan. Eben, n ap tann l ap vini, n ap tann l ap vini. Eben, n ap tann. N ap tann li, n ap tann. Ou di m se la li ye. Se la, se la. Men konpè fok ou ta di m se otèl de vil bagay la make. Ou ta di m se otèl de vil, m poko wè l sot non. Ou si ou se la l antre. Se la mon konpè, abrite w la, abrite w. Si w te di m se otèl de vil, m t ap gentan konnen se yon lameri, m pa t ap kouri tout kouri sa. Tout sa se chapo la, chapo la ki koz tout sa. M ap gentan fè tout kouri sa. M ap tann li k ap pase. Konpè Fok, pa gen pwoblèm, ou kòmanse fè travay la vre. Men sa se otèl de vil, sa se lameri, e pa otèl. Donk sa vle di, li p ap twonpe m. Men genlè gon lòt bagay k ap maniganse. Bon konpè, se la m te wè a ti bway la wi. Wi, wi, pa gen pwoblèm. Men sa se lameri, sa vle di l sot regle yon bagay administratif. Ou mèt antre lakay ou, kontinye siv li, epi depi gen lòt enfòmasyon, fè m konnen. Dakò mon konpè. M ap antre, ok? Dakò mon konpè. M pral wè lakay, m p ap di l anyen. Ebyen mèt ale. Ou mèt ale. Dakò mon konpè. Ok, pa gen pwoblèm. Mèt swiv li. Ou mèt swiv li. Dakò mon konpè. Veye. Eben, n ap ale. Eben, donk, ann pase la, paske pou l pa wè w, ann pase la. Ah, dakò, monkonpè, dakò. Mèsi anpil, konpè. Dakò, monkonpè. Dakò. Si w di m otèl de vil la, m pa kouri tout kouri sa, non. Lè moun pa konnen vre, mesye, gade, bagay la se otèl de vil. Lameri, se la moun fè bagay administratif. Konpè Fouk menm di m otèl fè m kouri kase, fè chapo m vole. M oblije kouri tounen al lakay la chèche yon lòt chapo. Se lè moun pa konnen vre Letènèl Jezi. Men sa Fani vin fè nan bagay lameri a. Konpè Fouk! Tann mwen non! Ooh! Jamè vle dekwoche. Jamè vle dekwoche. Se kiyès? Se Delou. Ou mèt antre. Ah, je te dérange pas? Oh oh. Déjà réveillé, oui. Men petit déjeuner pou ou. Oh. Oh, mèsi. Antre non. Aprè 5 an maryaj, pou nou ta mete tèt nou ansanm pou nou viv? Non, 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 non. Non, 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 non. M pa ka pèdi madanm mwen konsa. Non, non. Non, non. Fò m konnen, fò m konnen sa k ap pase a. Fò m chèche konnen. Non, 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 non. Bon, m pa konn sa w renmen, paske m mennen la, m mennen te, m mennen lèt, m pa konn kisa w pran le maten. Oh, tout bagay sa w pou mwen. Ba wi, bon, ou konnen. M pa konnen si w vle m bere pen an pou ou. Non, se pa, m ap fè sa. Mèsi. Fè sa? Wi, m ap fè sa. Ke m deja prepare douch lan, mete sèvyèt pwòp epi. Oh! Ben wè, se sa. Ou resevwa m kòm yon rèn lakay ou a. Ebyen, se sa ou ye, ou se yon rèn. Ah wè, mèsi. Chak palè bezwen yon rèn. A sa se rèn pa m nan ki la. Rèn pa w la? Wi. Oh, wi, pa pale konsa. Dakò, ok. Bon, y a pas de souci, ok? Manje trankil, epi aprè ou mèt desann paske m pral sòti. Epi aprè ou pa bezwen enkyete w, ou lakay ou. Ok. Mèsi, mèsi bokou. Fais comme chez toi. D'accord? Dakò, mèsi. Ok, y a pas de souci. Bon, je te laisse manger comme ça et après. Ok, y a pas de souci. Ok, dakò. Ok, d'accord, ça va. Ok, à tout à l'heure. Non, non. Ala domine m, li domine m, li domine m. Woy. Mezanmi, m sezi wi. Gade bagay maestro a pa konn fè pou mwen gade. Gade men Natalia gade jan l fè l. Gade jan l resevwa m. Tout ti detay sa wap chèche nan men moun nan li pa ka konprann nan wi. Epi wa tande ou e ou k pa bon. Bon sak pase l la li menm li pot tout bagay sa yo pou m konsa. Kilè nou anvizaje menn sòti yon album la mesye? Paske n ap travay la. Wi. Fò n wè sa n ap fè mesye. Se yon bòn ide, men pwoblèm ki se poze, nou gen pwoblèm pyanis. Paske toutotan nou poko o gran konplè, nou poko ka fè sòti album. Mesye, sa pa anyen paske tout mizik yo gentan ekri deja. Se sa m di w? Wi, men bon, aprè fò mizik yo travay, Maes. Non sèlman yo ekri, men. Sa k fè w wè nou pran ti reta sa a? E piyanis sa k ap ba nou pwoblèm. Si nou te gen piyanis deja, nou t ap gentan prè nan menm de twa chanson. Gen de bagay se ou ri yo. Gen de bagay se ou ri yo. Se lè moun nan pa konn li an se yon fenomèn. Lòt la fè w kouri tou swe tou bouke di w wi, di wè Fany rantre nan otèl. Li wè Fany rantre nan otèl, fè w kouri epi lè w rive w wè se otèl de vil. Lè w rive w wè se w lameri. E manadjè a, lè manadjè a ap vini la paske ou di manadjè a ap pase la. Monchè, wè misye, bon, misye te di l ap vini wi, bon, fason, bon mwen di misye bon, kote l ye. M kwè nan li, ou mèt apèl li, m kwè nan li. Monchè. Ou tande manadjè a di w konsa l ap vini avèk yon pyanis, Li bonè toujou. Ou mèt kwè vre l ap vini avèk. Aprè tande misye di konsa ke manadjè a ka kondi pa rele la. Ah, se manadjè Popol, se manadjè Popol. Manadjè a, oh, manadjè. Mesye, manadjè a, monchè, e sou non nou fèk ye la. N ap frape la, oh, m prezante nou. Oh, Grandpa. Oh, kòman? Gravye? Se Maestro? Oh non, se pa Gravye. Se Grava, m di nou mesye. Grava. Se Grava. Ah, monchè, se yon gwo pyanis m jwenn la, mesye, nou konnen toujou gen yon gwo pwoblèm pyanis la, mesye, vin avèk pyanis la, mesye. Ah, misye vin a, tou vin a pyano. Oh, monchè, misye se yon pwofesyonèl, monchè. Enstale w, enstale w. Antouka frè m, li gen bon kè vre, li fè travay la. Li pa fin sòt nèt non. Li pa fin sòt nèt. Li wè Fany ap antre vre. Eey Fany ap fè ti piwèt li, li retounen nan lameri. Pa gen pwoblèm. Manadjè a te deja reprezante m. Mwen se Grava, m pa klavye ni m pa gravye, alò m se Grava tout tan. Men anchante, si nou wè m nan lari, nou ka rele m Grava, y a pa de pwoblèm. Dakò, dakò. Donk, de tout fason, nou pral fè tès nou an, m pa konn si m ap entegre vrèman. Donk, ou mèt pati wi, Grava, ba nou yon ti slow. Wi. Ok. Felisitasyon, felisitasyon. Bravo, bravo. Ba nou yon ti konpa la. Epi fòm lè Fany vin la fòm pale avèl wi fòm konnen èske Fany gen chat isi a paske mwen depi kèlke jou Fany plis achte manje chat nan kay la ke mwen manje pou manje on pakèt bwat m wè chat sou bwat yo m pa konnen si Fany ap angrese chat se ke manje chat Fany ap achte nan kay la bon fòk map tann li vin la. Eeyy Motel de vil men ni mon konpè men ni mon konpè konpè fou kote otèl la men ni mon konpè ayy eeyy. Monchè, mwen kontwòl ou depi jou a non menn. Ah ben m la menn, m trankil, m poze, sa w ap bay? Monchè menn, ou konnen. Tèt chaje menn. Ah wè, kijan bagay yo te pase menn? Ah monchè, bagay yo byen pase wi menn. Ah wè? Nan yon sans menn, wi menn, manzè dòmi lakay lan menn. Yeah. Wi, l dòmi lakay lan menn. Sa pa gen anyen k pase menn, m ba l chanm nan epi m dòmi nan salon an. Oh, konsa menn? Ah bon, ok. Bon, kisa w te vle m fè menn? Ou konprann lè moun an detrès menn, ou jere strès lan avè l menn. Yeah, yeah, m wè sa w vle di a menn. Wè menn, bon. Sa k te bèl frè. Yeah. Nan maten, wè, m prepare peti dejene pou fanm nan menn. Peti dejene k reveye fanm nan sou kabann nan, Bagay serye. Chè, fanm nan sezi banm. Doktè? Enhen. Di non, men pa enkyete w. Pa enkyete w, konprann. Pran peti dejene w trankil, epi m di fanm nan douch lan la, met sèvyèt pwòp pou ou, dè ke w fini ou pe antre nan douch ou prepare w etou, m nan salon an si w bezwen m. Wè. Si w bezwen m anba, wa tcheke m anba. Ah bon, ben men manzè konnen w doktè wi men aprè men aprè douch lan ou pa swanye manzè men. Ah monchè men sa ap vini men. Wi pitit, tann, atann, atann, ann kite, ann kite Francine, ann pran biyè. E ou pa t vin nan, e ou pa t vin nan anivèsè a? Oh, e nan anivèsè sa k te byen. Anivèsè a te tèlman byen, si w te la, pitit. Bon, ban m di w, ban m kite w, ban m kite w. Sou anivèsè a ou pa t vini, ou pa t vini, zafè gade w pa konn sa w te pèdi. Si w te konn sa w te pèdi nan anivèsè a, ou pa t ap janm. Ban m pran yon ti chita, m esplike w zen yo, pitit, fò m mete m, fò m chita, pye m fè m mal. Ay, pitit, lè m fin mete kravat deyò, kounye a la, pitit, m konnen m fini avè l, e atò tonton ap chèche, tonton an mete a la rechèch. Aswè a l ap dòmi la ankò, li di m, fason l fè a, li di m l ap la aswè a. A ben, m espere bagay yo pi move nan men w, papa. M ap jere sa, monchè. A bon, ok. Ou se yon bòs, wi. A ou konnen, respè. Byen jere bagay yo, papa. Ok, ok, wi. Ok, yes, yes, yes. Yeah, m ap call ou. Pa gen pwoblèm, yeah. Ok, frè. Yeah. Yeah. Wi, jan m di w la. Kòmsi depi talè a, depi talè a, atann mwen, wi, depi talè a m sispèk mwen gon moun k ap siveye. E kòmsi m santi gon moun k ap. Men si, atann, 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 atann. Kisa w ap fè la? Pa dekouraje.